la, nou pral fè yon ti pale avèk mesye Yvon, ki li menm gen nenpòt mwa la sou pèl eskavatris lan, mwa edmi, ki ap travay san relach la, e m ba nou garanti travay li an li endispansab pou pèmèt ke konstriksyon kanal lan li fèt. La a, nou nan sèy lan, kote ke li ap retire tè, mete nan kamyon, se yon travay san kanpe, pase jounen sou pèl eskavatris lan, se pa ti koze. Nou pral fè yon ti pale avèk li pou nou konnen kòman li ye, ak ki eta despri, e pandan mwa edmi sa, li sou kanal lan, li nan depatman Nòdwès lan, pou nou konnen kèk ti detay. Mesye Yvon, kòman w ye? Bon, anfòm, gras a Dye. Ou anfòm? Ou anfòm. Moun Nòdwès ou ye? Non. Donk, li pa moun Nòdwès, se moun Pòtoprens. E yon mwa edmi la, nan Nòdwès, sou kanal Rivyè Masak lan, ak ki santiman ou kite Pòtoprens? Li evidan ke ou ka kite madanm, pitit dèyè, ou pa moun Nòdwès. Ak ki santiman jodi an la, ou nan sèy lan, ou nan tèt kanal lan, w ap travay san relach? Kòman w santi w? Bon, pou mwen menm, se yon fyète pou mwen. M kapab di w, si se te yon fim konstriksyon ki te gen djòb la, se te yon kontra ki te bay, se te yon apèl dòf, w konprann, se te Leta ayisyen, men fason travay la vin reprezante a pa rapò avèk Sendomeng, w konprann, pou enjerans m wè Sendomeng fè pa rapò avèk Ayiti, yon ti dlo, yon kaptaj n ap fè nan yon dlo, pandansetan l kapte 9 a 11 fwa deja, daprè sa ke yo di m. Hein? 11 priz? Bon, sa, mwen menm, se te yon fyète pou mwen, paske lè travay la kòmanse, m te tande anpil plenyen, patwon m tande anpil plenyen pou yon pèl ekskavatris ke yo te gen bezwen. Li di m, Yvon, kisa w ap fè? M di, a, patwon, m gen pwojè wi la. Li di, kèt, men fò nou bay yon kout men paske moun yo ap plenyen. M di, oke, pa gen pwoblèm. M di, depi e pou kanal la, m prale. Donk, efektivman, jodi a ou la, ou sou kanal la, ou anbake. E yon mwa aprè, yon mwa edmi aprè, e travay lan la, èske daprè ou menm li sou bòn vwa a? Èske ou wè vrèman nan kèlke tan, nan si pe de tan dlo a pral rantre? E ou menm, antank Ayisyen, ou kontribiye ladan l, kòman sa ye pou ou menm? Bon, okòmansman, m te vrèman gen ti enkyetid mwen. Men pou le moman kounye la, nan fason ke mesye yo demare la, m kapab di w gen anpil espwa. Enkyetid yo pa rapò avèk kisa? Bon, lantè bagay sa yo, travay la, ou konprann, te gen anpil lantè, ou konprann. M pa ka di w ki kote l sòti, si se de komite, si se de gwoup enjenyè k ap travay yo, men mwen menm m pa t satisfè. E m te toujou di yo sa. Men pou le moman la, bagay yo chanje faz, ou konprann, nou reprann yo, travay la ap mache seryezman. Sa vin ban m, sa vin ban m plis fòs, ou konprann, plis fòs pou m kontinye travay. E m ap gade vre ak ki santiman w sou kanal la la, paske pèl eskavatris lan se chak jou, chak jou, 7 sou 7 ou la, depi lè travay kòmanse ou la. E kòman sa ye, yon jounen, yon jounen sou pèl eskavatris lan, ban m yon ti detay, rakonte m kòman w pase. Li pa dous. Li pa dous. Dayè, se sèl peyi Dayiti pou jwenn yon operatè chita fè tout 12 èdtan sou materyèl ap travay. Menm aletranje, pou 8 èdtan w ap jwenn 2 operatè, 4 4. Men la a, m pa gen lechwa. W konprann? Se travay mwen, se metye m, e m gon devouman pou sa k ap fèt la tou. W konprann? Met fòs mwen nan mwen menm, w konprann, pou m fè tout sa ke m kapab. E se sèl grenn materyèl ke gen la. W konprann? M adwat, m agoch, m pa gen lechwa. Depi m fè sa, m kanpe. Chantye mouri. Donk, ou konnen ou vle di anpil bagay pou chantye a? Bon. Ou vle di anpil bagay paske travay w ap fè a li pa gen pri. Bon, petèt popilasyon nou menm ki kapab wè li, men mwen menm. M wè l, m konnen l, m di w li. Mwen menm, men mwen menm m se yon nèg ki renmen travay, depi m ap travay, m pa wè anyen ankò mwen menm. E paske m t ap gade vrèman, m t ap gade e depi ki lè w sou chantye a, m t ap gade dewoulman travay yo, evolisyon yo, epi m di, a, depi m desann, fò m al pale avèk operatè a. E rive m rive la, m wè w akeyi m a de bra. Sa k te rete a la genlè yon ti kout volan pou m ta fè. Yon ti kout volan. Mesye Yvon, e fanmi ou, fanmi ou rete Pòtoprens, e èske yo pa di w, a cheri, papi, e fò ta rantre, kòman sa ye? A ki eta dam yo menm yo a distans lan, a ki eta dam, kòman yo viv distans lan avèk ou menm? Bon, yo konnen m trè byen. Quand il s'agit se travay, travay. Depi pa gen ka maladi. Se travay li ye. Mwen menm m ap travay, se pou yo m ap travay. Dènye mesaj la, se kisa l ye pou moun ki pral gade w yo, paske m ba w garanti ke moun yo, yo konprann vrèman enpòtans sa k ap fèt la a. E si w gen yon mesaj w ap voye bay Leta santral, bon, ki kazi inegzistan, si w gen yon mesaj w ap voye bay Ayisyen, lòt Ayisyen ki poko konprann vrèman sa k ap fèt sou rivyè Masak lan, kisa l ap ye? Bon, mwen menm sa ke m kapab di, se inyon, an nou ini nou ansanm pou sa k kòmanse fèt la la, pou l fini, paske nan pwen n rive la, nou pa ka kanpe nan wout. KPK l ye. Sitou pou dyaspora yo, w konprann, moun ki envesti pote kole, w konprann, mete men ansanm la pou nou rive la kote nou ye a, se kontinye fè l, w konprann, pa kanpe nan wout, e yo p ap regrèt sa. M panse sa. Ok. Mèsi, mèsi mesye Yvon paske m p ap kenbe w plis, m konnen w sou travay e se te vrèman yon plezi pou nou te fè ti pale a e nou p ap sèlman pale men tout sa ki posib n ap fè li paske ou enpòtan m ap di w sa e nan non ekip pa m nan ke ou vrèman enpòtan pou travay lan, pou konstriksyon kanal lan. Mèsi konpatriyòt, mèsi anpil. Mèsi. E m kapab di nou, m ap voye yon gwo kout chapo pou patwon m ki se Philippe Métayer. Se yon nèg ki vrèman, w konprann, se yon nasyonalis, w konprann, se yon ayisyen, w konprann, paske m kapab di w, pran de la pou rive Okap la, si n ap chèche ekskavatris, n ap jwenn anpil. Sa a sot jis Pòtoprens. W konprann? Se yon sakrifis. Sa a se yon sakrifis ke l ye, w konprann? Se yon sakrifis ke l ye. Alò, m voye yon gwo kout chapo pou misye. Li resevwa kout chapo a e mèsi avèk tout zanmi ki t ap gade nou. E n ap kontinye sou sit la pou nou wè kòman dewoulman travay yo ap fèt. Mèsi.